Kòman nou ye? Kòman ane 2024 ye ansanm ak nou? M te fè yon ti soup joumou. Kòmsi mwen nou pa poste soup joumou ane sa? Nou kite moun yo bully nou pou nou pa poste soup yo? Anyway, fè kinòm nan ansanm ak m. M t ale sou YouTube, m te ap chèche resèt pou m te fè. M te jwenn yon ti granmè ki te rele Emilienne. Mwen te pran tan li vrèman pou li te eksplike tout sa li te fè, li ekri engredyan yo, epi m te nan store m achte yo. M te pran plezi nan fè soup lan. M te kontan paske ane 2020, m te fè yon soup, li pa t bon menm. Soup la te pwès nan men m, but m te manje l, madanm m te manje l. Paske madanm m pa konnen kòman soup lan dwe fèt. So, li te byen enjoy li. So, m te pè pou soup sa pa te twò dlo nan men m oubyen pa tounen labouyi. M swete nou goumen ansanm avèk lavi pou nou ka fè tout sa nou vle. Bòn ane. Oh, by the way, soup la te bon, tande. Li te bon. Bye.